Hey, bonswa, kouman nou ye? Nou pral fè yon ti pale byen rapid sou sa ki rele bouli. Ayisyen rele l fawouch, men l pa fawouch. Depi moun nan kontinye ap repete menm bagay la nan lide pou deranje w, pou diminye w, pou fè w fache, li pa fawouch. Li rele bouli. Nou ka sibi bouli plizyè kote. Nou ka sibi li nan travay, nou ka sibi li nan zanmi, ak zanmi, nou ka sibi li lekòl, nou ka sibi li avèk moun ki nan antouraj ou, menm moun ki fanmi w. Si nou gade konbyen moun ki touye tèt yo, ki vin gen konplèks akoz moun t ap bouli yo, donk se yon bagay ki grav, ki ka chanje konpòteman nou moun ak moun, ki ka chanje jan n ap viv, jan n panse. Mwen menm, m sibi bouli, men sa ki pi rete nan tèt mwen se bouli m sibi nan men elèv lekòl. Se pa t primè, se plis segondè. Moun ki fè plis ke 1 an ap fawouche m. Menm bagay, chak maten jiskaske yon lè m rive, m pa anvi ale lekòl ankò. Chak lè m pral lekòl, kè m kase. Sèl satisfaksyon m te genyen, m sonje m te di l sa tou, m di, a, m ap gen lapè avè w paske w pa entèlijan, ou p ap ret lekòl la, y ap mete w deyò, donk m ap gen lapè avè w. Efektivman, li te vekse, menm lè l pa, m wè l pa t fè sa, li pa t montre sa te deranje l, men m te wè l te deranje l. Donk, li vin kite lekòl la vre ki fè m gen lapè. Donk, bouli a se yon bagay grav li ye e ou gen dwa menm fè piblik, m sonje lè m kòmanse fè piblikasyon, m te yon jan pè fè piblikasyon yo paske w ap jwenn tout kategori moun. Menm moun ki pa konnen w, y ap eseye bouli w, paske Ayisyen fò nan sa. Epi efektivman, m jwenn fason pou m kanpe devan moun ki bouli m, ke se nan kòmantè, ke se fas a fas, pe enpòt jan l ye a, m kanpe fas a fas avèk moun nan. Se sa k fè, petèt, m reponn mal lè m sispèk yon moun eseye bouli m. E anpil fwa, m tèlman reponn yon fason, swa moun nan joure, lè l fin joure, di sa l ap di a, l tou bloke m pou m pa reponn li, paske l pè sa m pral di l la. Oubyen li, moun m bouli a, ki bouli m nan, li pa reponn apre m fin reponn li. Donk, moun nan pa bezwen, sitou nou menm, li kòmsi yon kilti lakay nou, bouli a, ki pa bon mantalman, nan, paske sa diminye w nan travay tou. Ou ka sibi bouli, moun ka fè w kite travay. Petèt nan nou moun k ap gade m la, gen moun ki kite travay akoz yon kòlèg de travay deside bouli l. Men, sitou nan gwo peyi sa, ou pa kite moun bouli w. Gen fason pou reponn a bouli. Kisa l ye? Gen resous imèn, moun nan, ou di moun nan yon fwa, de fwa, m ba w de chans. Sa te rive m, m di m ban nou chak de chans. Twazyèm fwa, m pa pral kontante m ale devan ti chèf ki pral mete, kòmsi mete ti dlo nan diven, di n met dlo nan ti diven, m prale kote pou m konnen m ka jwenn solisyon. Epi efektivman bouli a kanpe. Pafwa bouli a kisa l ye? Se jalouzi. Moun nan wè w, li wè w pa, kòmsi l deja wè, m pa pral di pa nan nivo non, men l wè ou gon bagay ou genyen, li pa genyen. Donk se pou sa, pou l diminye w, pou l mete w nan nivo l, li bouli w. Donk, gen fason pou reponn bouli, si se travay, ou gen resous imèn, si se moun, sa yon jan pi difisil, sitou granmoun k ap bouli w, men gen fason. Gen, e se poutèt sa gen leta, si moun nan bouli w, ou wè l vle atake w mantalman, w al nan leta avè l. Si se timoun, si se timoun ou k vin di w bouli, se lekòl lè w retire l, w al nan direksyon, gen tout fason. Paske, sitou timoun, lè w kite yon lòt bouli l, li ka tiye tèt li. Pa kite moun rete ap pran plezi avè nou, pran plezi ap fawouche n pou menm bagay epi nou panse se blag l ap fè avè n. Non! Li konn sa l ap fè a. Se bouli l ap bouli w pou l diminye w, pou l fè w santi w pa, mantalman w pa fò, fizikman pou w pèdi konfyans ou te gen nan tèt ou a.